Sa fè 6 jou depi legliz la ap debat yon bèl tèm. Èske nou kapab di m kisa l di epi ki kote nou jwenn li? Ebyen, se yon kategori moun k ap trete tèm sa, se pa legliz la. Ki kote nou jwenn tèm nan epi kisa l di legliz la? Les clés de la Les clés de la Èske gen moun ki kòmanse delivre? Se pa grav. E si pa t gen moun ki kòmanse delivre ditou, t ap pwoblèm. Gen de twa grenn moun, kanbyenmèm, ki kòmanse delivre. Nou beni non Bondye ki pèmèt, ki ban nou opòtinite sa pou nou kapab pale pou li. Menm jan li di, si nou kanpe pou li devan lèzòm, li menm li p ap wont kanpe devan Papa l pou nou. E nou remèsye komite legliz la ki te fè pa de nou. Nou di les clés de la délivrance. Nan 2 Kwonik 7 vèsè 14, tout semèn nan la n ap li l. E si yon moun t ap aprann vèsè a, li t ap gentan prèske konn vèsè a si li pa gentan konnen l. Men toutfwa, n ap reli l, 2 Kwonik 7 vèsè 14, Lè sa, si pèp ki pote non m nan lapriyè nan pye m, si yo soumèt devan mwen, si yo pran chache m ankò, si yo vire do bay vye peche yo t ap fè yo, m ap tande yo nan syèl kote m ye a. M ap padonnen peche yo, m ap fè peyi a kanpe ankò. Tout semèn nan, nou ap tande kote y ap ban nou kle pou nou kapab delivre. Yo di anpil, anpil pawòl. Chak predikatè ki pase, yo di yon pawòl diferan, men toutfwa pou ede w pou kapab avanse. Menm jan nou souvan di l, pawòl la se yon sous inepwizab. Chak kou w ap pran, se tant w ap jwenn pi plis toujou. Aswè a, nou pral pale de les clés de la délivrance spirituelle, les clés de la délivrance physique et les clés de la délivrance économique. Les clés de la délivrance spirituelle, les clés de la délivrance physique et les clés de la délivrance économique. Yon moun ki pa gen yon pwoblèm, li pa bezwen delivrans. Sa se si e sèten. Lè yon moun nan prizon, li bezwen pou l delivre. Oubyen si w ta pran yon moun ou mare l, ou ta fèmen l yon kote, moun sa bezwen yon delivrans. Lè nou pale de les clés de la délivrance spirituelle, delivrans espirityèl la, li pèmèt ou brize tout chèn espirityèl. Li pèmèt ou delivre de prizon espirityèl. E li pèmèt ou delivre anba peche e delivre anba Satan. Si nou al gade nan Jan 8, vèsè 31 a 36, ki ap fè nou konprann ke lè yon moun ap fè peche, li vin tounen esklav peche. Bondye beni w. Lè yon moun ap fè peche, li tounen esklav peche. Moun sa bezwen yon delivrans. Si nou al gade nan 2 Pyè chapit 2 vèsè 4, kote l ap pale ke anj dechi yo, Bondye fèmen yo yon kote, ke yo rele la. abim, ki se yon prizon espirityèl. Bondye beni w. Bondye beni w. Li fèmen yo, e pa tout zanj dechi yo non, byen antandi. Gen kèk zanj dechi, li fèmen yo k ap tann jou jijman. E si nou al gade nan Apokalips, chapit 9, vèsè premye avèk 2, kote n ap wè zanj lan, li kòne twonpèt la, senkyèm zanj lan, e yo di, Gen yon moun yo bay kle labim nan. Sa vin fè nou santi ke prizon espirityèl sa, li gen yon kle. Bondye beni w. Ou menm ki anchene espirityèlman, gen yon kle. Menm Jezi Kris ale, tèlman li konnen nou kapab nan esklavaj sou plizyè pwen. E sa k fè nan priyè Jezi Kris t ap montre disip yo, li di konsa, Delivre nou du mal, du malin. Bondye beni w. Delivre nou du mal, du malin. Sètadi ke se paske Jezi Kris konnen ke malen an kapab mete nou nan prizon. Lè l t ap di sa avèk disip yo, èske disip yo te nan yon prizon fizik? Non. Men la, l te pale pirman espirityèl pou di, delivre nou di mal. E sa k fè Bib la pral di konsa, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Ebyen, si gen tout bagay sa yo, delivre nou di malen an se Matye 6, vèsè 12 a 13. Si gen tout sòt de prizon espirityèl sa yo, ebyen kretyen an, li pa dwe rete endiferan. Kretyen an pa dwe baze sou lavi fizik li sèlman. Li pa dwe gade sèlman nan je li, di, A, m pa nan prizon. Men pandansetan, e sa fè yo konn ap di w, gen de moun menm lè li vivan, yo pran nanm moun sa, yo anchene l. Se kò moun nan ki vivan, men bon nanm moun sa yo di l pa sou, yo pa sou li. Si n ap pran yon egzanp ki byen klè, si w avèk prezidan Dayiti a, pa egzanp, yon egzanp, si w avèk prezidan Ayiti a, lè w ann Ayiti, li genyen tout pouvwa ann Ayiti. M ta renmen w byen swiv mwen. Lè w avèk prezidan Ayiti a, li gen pouvwa sou tout Ayiti. Lè w avèk pouvwa, lè w avèk prezidan Ozetazini an, li gen pouvwa sou tout Ozetazini. Men lè pou, lè prezidan ayisyen an al Ozetazini, pouvwa l te genyen an, li pa genyen l an. Pandan l te Ayiti a, li te kapab fè libere nenpòt moun ke li vle. Men kou l rive Ozetazini, li pa kapab fè l ankò. E sa k fè m pral di w konsa, pou w delivre sou tout pwen, ou bezwen yon moun ki gen pouvwa tout kote. Bondye beni w. Pou w delivre tout bon vre, ou bezwen yon moun ki gen pouvwa tout kote. Yon moun ki pa gen, li pa gen limit, tout kote l pase li genyen menm pou. Enben, nou pral wè. Gen yon sèl moun ki genyen pouvwa tout kote. Èske legliz la konnen? Sèl Jezi, sèl Jezi Kris ki genyen pouvwa tout kote. E sa k fè Bib la di konsa, e sa k fè Jezi Kris pral di konsa, tout pouvwa m'a été donné. Si w al gade nan Matye 28, w ap wè sa. Tout pouvwa m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Sètadi ke si w anchene sou latè, Kris kapab delivre w. Si w anchene espirityèlman, Kris kapab delivre w paske li gen pouvwa tout kote. Ebyen, kle pou delivre espirityèlman, ou bezwen aksepte Jezikri epi sèvi. Bondye beni w. An nou di sa ansanm, aksepte Jezikri epi sèvi l. Ann ale, aksepte Jezikri epi aksepte Jezikri a, se yon pa. Si nou ta pran nan Revelasyon chapit 3 vèsè 20, Jezi di konsa, menm nan pòt la m ap frape. Si yon moun tande, li ouvri ban mwen, m ap antre lakay li, m ap soupe avèk li. Si nou pran egzanp lan pi konkrè pou w kapab konprann, yon moun kapab antre lakay ou, men ou pa sèvi l chèz. Moun nan jis antre, epitou sa pa di w ni monte, ni desann, li gade, li vire, li tounen jiskaske l al fè. Enben, se sa k fè nou pral wè aksepte Jezikri a, sa se yon pa. Men se lè w sèvi Jezikri a, se lè sa w ap ka libere espirityèlman. Si nou al gade nan Women 10 vèsè 9, li pale de aksepte Jezikri a. Li di si w konfese avèk bouch ou devan tout moun ke Jezi se Senyè a, si w kwè tout bon vre nan kè w, wa sove. Bondye beni w. Wa so. Li pa rete sèlman nan aksepte Jezikri a, men l ale nan Jan 14 vèsè 15 pou l di konsa, si nou renmen m, si nou renmen m, si nou renmen Jezi, gade kòmandman l yo, obeyi kòmandman Jezi yo. Pa fè lwanj paske w aksepte Jezikri, men fè lwanj paske w ap sèvi Jezi. Bondye beni w. Pa fè lwanj paske w aksepte Jezikri, men fè lwanj paske w ap sèvi Jezi. Fè lwanj. Si nou al gade nan Filipyen chapit 2, vèsè premye pou fini nan vèsè 13. Li di konsa, C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé, il lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus-Christ, tout genou fléchisse dans les cieux et sur la terre. Si w bezwen delivre, ou bezwen aksepte Jezikri epi sèvi. Pa gen asòti de la. Si w bezwen delivre espirityèlman de prizon lan. Gen de moun se wè l wè l ap viv, li pa gen bon nanm li sou, li pa gen kontwòl de anyen, tout sa l fè pa janm mache. Ebyen ou bezwen al tcheke. Ou gen dwa pa nan prizon fizikman, men ou nan prizon espirityèl. E sa k fè Bib la pral di konsa nan 2 Korentyen, chapit 10, vèsè 4 avèk 5. M kwè legliz la te aprann vèsè sa a byen, pastè te fè n aprann li. Ki sa l di? 2 Korentyen, chapit 10, vèsè 5. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas, mais elles sont puissantes pour renverser. Zam sa yo se pa zam chanèl. Konba espirityèl la, se pa yon zam ou pral achte pou fè l, men se Jezi Kris k ap bay. E sa k fè l pral di nan Efezyen chapit 6 la, li di konsa, se pou nou pran tout zam Bondye yo mete sou nou. E pèsòn moun pa janm delivre si l pa fè yon revòlt. Fòk moun nan fè yon revòlt pou li kapab deli. Depi moun nan rete nan konfòmite, li pa janm deli. A tou sa k rive m nan, m asepte l. Bon, e konsa Bondye vle l. Moun nan pa janm deli, fòk li leve. Menm jan avèk peyi nou, si zansèt yo te di konsa, yo t ap rete gade esklavaj la jan l pase l pase, nou pa t ap janm jwenn libè. Men se paske yo te aksepte. Ebyen, ou menm, ou pa kapab antre nan mond espirityèl la vizibman, men w gen Jezi Kris. Piske w gen Jezi Kris, l ap antre tout kote pou ou pou li geri. Sa se delivrans espirityèl. Nou pral pale de delivrans fizik. Bondye beni w. Delivrans. Kisa delivrans fizik la ye? Delivrans fizik la, li pèmèt nou viv yon vi lapè, enteryèman kou eksteryèman. Li pèmèt nou delivre de maladi, delivre de prizon fizikman. Lè nou pale fizikman. Inikman nou fè referans dirèkteman a ou menm an swa la. Kò ou menm menm. Gen de maladi ou konn ap soufri, ou di, m ta bezwen delivrans ak maladi sa. M ta bezwen delivrans ak tèt fè mal sa. M ta bezwen delivrans ak vant fè mal sa. M ta bezwen delivrans ak tout kalte maladi sa yo m gen nan kò m. Li posib. Bondye beni w. An nou di, li po. Li po. Ok. Kounye a si li posib. Gen yon vèsè nou dwe mete aksan sou li anvan n antre. Vèsè sa, ou pral ale nan Mak 10, vèsè 17 pou rive nan vèsè 27. Kote yon nonm t ap pale avèk Jezi, li t ap mande Jezi kisa pou l fè pou l delivre. M ba w istwa ki vini anvan l lan, men li pa sou li n ap chita non. Li di kisa pou m fè pou delivre. Epi tou Bondye mande l kisa ki ekri nan liv la? Kòman w konprann li? Li di l men sa ki ekri, men sa ki ekri. Li Epi tou apre sa li di, depi m ti kalkal m fè tout bagay sa yo. Kounye a Jezi pral di konsa, li pi fasil pou yon nonm pou yon nonm rich, pou yon, li pi fasil pou yon chamo antre nan je zegwi pase pou yon nonm rich antre nan wayòm syèl la. Lè sa disip yo choke, yo pral di Jezi, bon, nan kondisyon sa kiyès k ap sove? Kounye a la, e la m pral pran deklarasyon ke m jwenn nan. Jezi pral di konsa, sa li enposib a lòm, men pou Bondye li po. Jésus les regarda et dit, Cela est possible, cela est impossible aux hommes, mais non à Dieu. Li di sa enposib pou lèzòm, men pou Bondye li. Sa, Jezi gentan close avèk pawòl sa. Men l pral di yon lòt pawòl annapre, li di konsa, Car tout est possible à Dieu. Bondye beni w. Tout est possible à Dieu. Si Jezi t ap pale de pawòl sove a sèlman, li t ap di, Cela est possible à Dieu. Men li di, Car tout est possible à Dieu. Sa montre nou Jezi gentan kite pawòl sove a, men l pase nan tout lòt kategori pou l di tout bagay li posib a bon. Piske tout bagay posib a Bondye, gen de kretyen, pe enpòt sa yo genyen an, yo remèt li bay Bondye. Tande byen wi. Piske tout bagay posib a Bondye, yo gen yon moun k ap atake yo, yo remèt li ba Bondye. Yo gen pwoblèm lajan, yo remèt li bay Bondye. Tout pwoblèm moun nan nèt de A a Z. Men m ap di w konsa, Bondye fè w ou gen travay pa w tou. Bondye beni w. Bondye fè w gen travay pa w. Bondye fè w gen travay pa w. Gen anpil moun ki gen yon maladi, se paske yo pa pran swen tèt yo. Kounye a la w pral mete Bondye responsab. Kisa Bib la di konsa? Bib la di nan Efezyen 5 vèsè 29, Se pou nou pran swen kò nou menm jan Kris la pran swen legliz la. E sa k fè n ap di tout moun legliz la, pran swen tèt ou. Pa egzanp, moun nan li gen yon lestoma, li gen manje a, li pap manje l. Lè reyinyon rive plòp plap li gentan nan reyinyon. Lè sèvis la rive plòp plap li gentan nan reyinyon. Kou gen yon ilsè nan estoma, ou tande Bondye, men m malad wi. M ap di w pran swen. Pran swen. Ou dwe pran swen tèt ou. Si w pa pran swen tèt ou nan neglijans ou malad, Bondye pa mele nan dosye sa. Èske Bondye ka vin benyen w? Se pa Bondye k ap vin benyen w. Èske Bondye pa di w al benyen ou pral benyen? Non. Se ou k pou pran swen tèt ou. E sa k fè nou di konsa, depi w kretyen ou pa ka nan neglijans, ou dwe pran swen tèt ou. Bib la di konsa, Malè a yon moun ki koz youn nan timoun sa yo ta fè peche. Men pa egzanp, gen de jan w ap vin legliz la, Lè w lakòz mwen tonbe nan peche, ou bay pwoblèm. Gen de jou w vin legliz la, se ou k lakòz mwen pale. Se pa vle m ta vle pale non. Men w pa pran swen tèt ou. E sa n ap fè, n ap di tout kretyen neglijan yo pran swen tèt nou. Gen de maladi nou atrape, se nan neglijans nou. Gen de enfeksyon w atrape, se nan neglijans ou w atrape l. Antanke kretyen, ou bezwen pran swen tèt ou pou w delivre fizikman. Si w t ap pran swen tèt ou, ou pa t ap gen maladi sa. Si w t ap pran swen tèt ou, gen de pwoblèm ou pa t ap gen, ou pa t ap genyen. E sa k fè jounen jodi a nou tèlman neglije tèt nou, nou tèlman gen pwoblèm pou n pote bay Bondye, anfendkont. Menm si n pran jounen an n ap priye, n ap bay Bondye pwoblèm yo, nou poko janm ka fini. E yon lòt bagay ankò, nan 1 Timote chapit 4 vèsè 8, li di konsa, lè nou fè spò, li bon pou kò a. Bondye beni w wi. Gen anpil moun ki malad, ou tande yo gen doulè tout kote, men yo pa janm leve yon kote pou yo fè yon ti spò, pou yo fè yon ti mache. Epi tou konbyen moun ap di, Bondye wè m malad wi, sa Bondye pral di nan sa? Fòk ou pran swen tèt ou pou delivre fizikman. Manyen fè ti spò. Antanke kretyen, manyen fè ti spò. Se pa chak jou chita yon kote ou pa janm deplase. Fè ti mache, fè ti kouri, moute bekàn, fè ti jwèt ou tou. Manyen souke, souke kò w. Moun nan depi l leve la, li nan lapriyè la, li fè jounen an sou po vant li. Kou aswè rive, li vin veye pou vin legliz. Demen maten, pi rèd. Aprè demen, pi rèd. E nòmal pou kò moun sa ap mande l règle, règleman. Paske li pa janm fè yon ti mache ditou, li pa janm fè anyen. Kòman pou fè pa malad? W ap malad. Lè w pote neglijans, ou pa bay ijyèn enpòtans, w ap malad. E lè sa w ap vin plenyen, m gen tèl pwoblèm, m gen tèl pwoblèm, m gen tèl pwoblèm. Lè sa moun ki konn Bondye a se ri l ap ri w. E neglijans ou k fè sa. Alò nou di kretyen yo, pou w delivre fizikman, se pran swen, pran swen tèt ou. Menm jan le Bondye pran swen legliz la, ou menm tou ou dwe pran swen tèt ou. Ou wè Bondye, Bondye toujou prè pou legliz li wi. E sa fè ou menm tou, ou dwe toujou prè pou lasante. Paske gon kote nan Bib la ki pral di konsa, se pa moun mouri k ap fè lwanj Bondye. Ah, si w mouri la, nan neglijans, ou pran maladi ou mouri, ki bò w pral fè lwanj Bondye? Dekwa ou fin mouri nèt. Se pou w pran swen tèt ou. Lè w gen yon maladi, yon moun nan gen maladi a gen opòtinite pou l al lopital, li rete, m sou kont Bondye, m sou kont Bondye. E gade w gade w wè w mouri, nanm ou sove, men w mouri valè tan pou w te fè a, ou pa fè l. Antanke kretyen, nou pa dwe neglijan. Si nou di nou vle libere de maladi ki nan kò n yo, nou dwe kòmanse pran swen tèt nou. E lè nou fin kòmanse pran swen tèt nou, lè sa la, Bondye ap aji pou nou. Lè doktè di konsa, a! Pa gen lavi ankò non. Men sa Bondye ap pale, li di, gen lavi. Ou kòmanse wi, kounye a doktè di, a pa gen lavi. Kounye a Bondye pale, li di non, gen lavi. Men ou poko menm kòmanse epi tou panse Bondye pa di gen lavi. Enben Bondye rete la tou. E dènye bagay nou pral wè, se delivrans ekonomik. Bondye beni w. Delivrans ekonomik. Gen anpil moun konn tande yo byen k ap priye Bondye pou yo mande Bondye lajan. Enben, nou pral wè sa Bib la di nan dosye sa. Sa Bib la di nan koze sa. Delivrans ekonomik lan ap pèmèt ou lib finansyèman e pou w satisfè bezwen materyèl ou. E li pèmèt ou soutni pwòp tèt ou. Pou kretyen an, li achte yon Bib, li bezwen lajan. Pou m pale nan mikwo la, yo bezwen lajan pou yo mete gaz nan dèlko a. Pou w lave rad ou bezwen lajan. Pou achte yon soulye la pou vin legliz la ou bezwen lajan. Anpil bagay nou bezwen. Pou w manje, pou w gen fòs pou w kanpe pou w vin la, ou bezwen lajan. Ou wè la, li ta enpòtan pou kretyen pa janm sispann mande Bondye lajan. Men n pral gade. Anvan nou antre nan dosye lajan, kretyen an pa dwe janm bliye vèsè sa. Vèsè sa ki nan Matye 6, vèsè 33. Si kretyen an tonbe nan dosye lajan, san li ret pase sou vèsè la, la tonbe nan dosye lajan, Kretyen sa, li tou ale, li pa sou liy nan ankò. Sètadi ke ou dwe respekte Matye 6, 33, aprè sa, ou mèt pase nan dosye lajan. Kè poze, kè kalm. Matye 6, 33, kisa l di? Chèche premyèman le royaume des cieux et la. Kretyen an, premye bagay li bezwen fè, se chèche premyèman wayòm Bondye a. Imedyatman ke w fin chèche wayòm Bondye a, ou mèt al nan dosye lajan. Bondye beni w wi. E sa k fè Bib la di konsa, n ap travay pandan 6 jou, men setyèm jou a, pa fè anyen. Sètadi ke, wè, depi n fin fè setyèm jou nou, nou mèt retounen nan dosye lajan. Bondye beni w. Depi w fin fè sèvis Bondye a, ou fin fè travay Bondye a, ou mèt al regle lòt dosye. Gen de moun, li sot nan sèvis la la, li sot priye, li rive lakay li, li tounen nan priye pi rèd. Demen maten, priye pi rèd. Epi tou jiskaske sèvis la revini ankò, l ap priye pi rèd. Li pa janm gen tan pou li fè menm de kout. Ki lòt travay bon? Bon, an nou di, Pastè nou la, wap pran swen, kote w pa jwenn lajan? Bib la di pa vòlò afè moun wi, kote w pa jwenn lajan si w pa travay? Bon Bib la di pa pran afè moun. Bon si w pa travay, kote wap jwenn lajan pou pran swen bèje w? An nou al gade nan Pwovèb 4, vèsè 5 rive nan vèsè 8. Kote l ap di nou, se pou nou chèche, se pou nou toujou kouri dèyè konesans. Sètadi ke se pou nou toujou kouri dèyè fòmasyon k ap aprann nou kòman pou nou lib finansyèman. Bay tou sa w ta genyen. Men pa bliye m di w konsa, pa bliye Matye 6, 33, lè m di bay tou sa w bay, tou sa w genyen an, pa vin bay Jezi w la pou gen lajan non. Nou di respekte Matye 6, 33, aprè sa, tonbe nan dosye lajan. Depi kretyen an li gentan sote avan nan dosye lajan, san l pa pran Matye 6, 33, se di kretyen an fè yon ti pa an aryè. Paske jan w prale a la l pa bon. Kou w fin chèche premyèman wayòm syèl la, kounye a la, Bay tout sa w te ka genyen pou w genyen konesans. Ou menm ki jèn, ou menm ki granmoun, depi se fòmasyon k ap fèt pou anseye w kòman pou w fè lajan, se pou w patisipe. E lè pastè vin la, li di. Bay speaker a, nap bay bòs la, ebyen a kisa ou pral, a kisa ou pral devan, ou pral devan bòs la ou di, je di peye dèt mwen yo peye deja banm banm bagay la, ki bò? Bòs la ap kouri dèyè w. E kisa pou di? Ou di men lajan, epi tou banm afè m. Bondye beni w wi. Sètadi ke ou dwe chèche konesans, ou dwe aprann yon bagay. Menm lè w pa travay sou li jodi a, ou pa travay sou li demen, men kanmenm yon jou w ap travay sou li. E gen yon lòt bagay yo konn di ankò, wè depi w ap aprann yon metye, toujou bat pou konpetan. Bondye beni w. Se pou travay ou a efikas e se pou l efisyan. Se pou sa w ap bay la, li bon e se pou w ka fè l trè rapid. Gen yon moun ki t ap pale avè m, ki te di m konsa, lè se lwen lè w fin aprann yon bagay, lè se kolòn, ou p ap pase, men lè y ap fè konkou, se ou menm k ap pase. Bondye beni w wi. Sa e moun ki konpetan wi. Lè se kolòn, y ap jis itilize kolòn yo pase. Men ou menm ki konpetan, lè se konkou k ap fèt, w ap pase. E tout moun ki la, gade moun ki bò kote w la, ba l yon lamen, ba l yon lamen fò. Ba l yon lamen fò. Ba l yon lamen fò. Di, sispann fè parese. Sispann fè parese, travay. Sispann fè parese, travay. Bondye beni w, wi. Nou wè de nos jours, lè jèn nan, li mete yon bak sirèt sou tèt li, l al vann, yo di, oh, ou fini lekòl, e ti sa w al aprann, ti sesi, ti se lòt bò. Men lè w ap gade, timoun nan gentan devlope yon kapasite ekstraòdinè, pase aprann vann nan, se yon kou ou peye byen chè pou al aprann li. Lè w wè timoun nan gentan ap evolye, li di manman, ban m bak sirèt mwen, ban m sesi, ban m se lòt bò, pou al vann. Se toujou ankouraje l. Paske se yon gran kapasite ke l ap devlope ki pou fè l fè lajan. Mwen ta renmen nou li vèsè sa. Ou wè menm lè m pa li tout vèsè yo, men kanta pou vèsè sa yo, fò nou li yo. Nan Pwovèb chapit 12, vèsè 24, vèsè 27. Si nou al gade nan Pwovèb 6 la, kote Dayè nou chèche vèsè a pou mwen wi pou l li l wi. An kreyòl silvouplè. An kreyòl an fransè. Nan Pwovèb chapit 6 la, li di konsa, nou menm parese al pran egzanp sou foumi. Yo pa bezwen moun di yo fè anyen. Sèlman yo rete y ap ranmase manje, y ap ranmase manje lè yo kapab la. Lè sezon fredi rive sou yo, yo tout rete yon kote y ap manje tout sa yo te. Sètadi ke pa tann se manman w ki pou di w konsa, a ou menm w ap chèche anyen pou fè. Men kòmanse nan komès manman w genyen an. Di manman bon m al vann sa pou nan. E depi w al vann, lè w tounen li pa ka gade w konsa. L ap di ah, ou ta swe nan solèy la, kenbe sa. Demen, ou ta swe toujou kenbe sa. Epi tou ofiramezi wè w gen yon ti lajan ou menm ou kapab fè pwòp afè, afè pa w. Lè w vin legliz la, lè yo di bay tèl bagay, ou p ap rete endiferan. Ou p ap santi w gen pwoblèm, men w ap ka di oke, m ap bay sa. Pwovèb chapit 12, vèsè 24, epi tou moun nan ap li vèsè 27 la tou. Kisa li di silvouplè? Vèsè 24, lè fini vèsè 27. Nenpòt. Pou nou wè sa li di. Ann ale. La main des diligents publiera, mais la main lâche fera misère. Verset 27. Le paresseux ne rôtit pas son gibier, mais le précieux trésor d'un homme, c'est l'activité. Ok. Li nan kreyòl la pou mwen klè, pou l ka pi byen sonnen nan zòrèy moun yo. Travay di se ou gran nèg, men parese fè w rete ak moun. Parese ap toujou rete grangou, tout rich yon moun se travay li. Tande byen pou mwen. Travay di fè ou gran nèg. Pa gen pèsòn moun la ki pral di m konsa se priye pou priye epi tou pou Bondye fè w gran nèg. Se travay pou travay di pou gran nèg. Men di premye bagay la w ap chèche Bondye. Men lè w fin chèche Bondye a se travay pou travay di pou gran. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Travay pou travay di. Li di konsa, men parese fè ou rete avèk moun. Lè yon moun parese, l ap toujou gen tandans rete avèk moun. Si sè entèl pa ba w de gouden, ou p ap manje. Si frè entèl pa ba w de gouden, ou p ap manje. E lè sè entèl, lè frè entèl ba w de gouden, ou pa ka gade l nan je. Ou toujou rete tèt a. Tèt a tèt. Pase, si w ta di sè entèl yon move mo, a, èd ou ka koupe. E lè èd ou koupe, ou tou fini. Men Bib la di la, travay di. Li di konsa, parese ap toujou rete grangou. Men tout richès yon moun se nan travay li. Yo tèlman kòmanse ban m lè a la. Tout richès yon moun se nan travay li. Nou t ap gade ansanm, pou yon moun libere espirityèlman, li bezwen, kiyès li bezwen? Pou yon moun libere espirityèlman? Li bezwen delivrans espirityèl. Pou yon moun libere espirityèlman, li bezwen aksepte Jezikri epi sè. Pou yon moun libere fizikman, li bezwen pran swen. Tout kretyen la, nou dwe pran swen tèt nou. E pou yon moun libere ekonomikman, li bezwen travay di. Alò, mwen swete ke chak kretyen ki la, premye bagay la, ou pral chèche pou libere espirityèlman. Lè fini, pran swen tèt ou, lè fini, travay di pou legliz la kapab avanse. Pase wè bout mi sa yo, se lajan ki mete yo la. Nou menm nou gen Jezi anndan nou, men bout mi sa yo se lajan ki pou mete yo la. E limyè sa yo se lajan ki pou mete yo la. Nou bezwen Jezi a an premye, paske se li ki pyè angilè ki pou kenbe legliz la, legliz espirityèl la, men legliz fizik la, tout bagay li se ak lajan pou l fèt. Nou swete ke chak moun ki la, daprè pawòl ou tande yo, pou nou pa gen okenn kretyen parese legliz la. Nou pa vle okenn kretyen ki pa fè yon bagay. Kòmanse avèk yon ti kòb. Jezi Kris di konsa, si w fidèl nan ti bagay, y a konfye w gwo bagay. Kòmanse avèk tou piti, tou piti, tou piti, tou piti. Yo di, peu à peu, oiseau fait son nid. Nou swete ke pawòl sa yo kapab beni w. Bondye beni w.